Tèlman gen fason diferan pou fè yon spageti ekstraòdinè, m pa ka konprann ke gen moun jiskaprezan k ap di pa gen spageti san aran. M gen kèk tan m pa t manje yon spageti avèk boulèt. Epi boulèt yo te la, m di poukwa pa? M te mete sèl avèk pwav sou boulèt yo anvan m griye l. M griye yo, apre sa nan menm chodyè la, mwen ajoute zonyon, mwen ajoute epis. Sa se pwavon ansanm avèk tomat. M griye tout ansanm, epi apre sa m pral mete polpa di tomati. Sa se pa moli yo, ni se pa extrato tou. M pi renmen l paske m wè l fè l pi gou. Si w gen pou w rantre Brezil oubyen ou Brezil deja ou poko pale pòtigè, ekri m kounye a pou w achte dokiman pa w la. Ou ka achte tout kote w ye. Lè m mete espageti a bouyi, n ap wè m mete sèl la nan dlo a lè l fin bouyi. Sa fè dlo w la bouyi pi rapid. Epi apre sa m al fini sòs la, m mete kèk poud epis. M t ap mande èske pou m met boulèt la anvan oubyen met espageti a anvan. Pou moun ki toujou ap di m di manje yo toujou gou, yo tout manje m gou, ki sans nou wè sa genyen pou m chita, m pran san m, m pran tan m pou m fè manje m pou m manje, epi m pa fè l gou? Li soti jan m te vle l la ak anpil molyo. Bon apeti!